Salut tout moun, byenveni sou platfòm pa w la, Gwo Dlo Mondyal TV, chanèl ki pote enfòmasyon verifye sou imigrasyon Ozetazini ak gwo aktyalite ki konsène kominote ayisyèn nan. Jodi a, nou pral analize yon dosye ki fè anpil benefisyè tps ayisyen yo, medam mesye, ap poze tèt yo kesyon. Depi kèk jou, plizyè mesaj ap sikile sou rezo sosyal yo ki fè konnen ke aprè dènye desizyon Lakou Siprèm peyi Lèzetazini an, Konsènan 2 desizyon tps la, ice pa bezwen tann jij Ana Reyes ankò pou kòmanse pran mezi kont benefisyè tps yo. Gen menm moun, medam mesye, ki rive di gwo operasyon arestasyon ak depòtasyon deja sou wout. Men èske sa se verite? Kisa desizyon Lakou Siprèm nan di tout bon? Èske tout moun ki te sou tps ekspoze menm jan? E kisa lalwa imigrasyon an prevwa nan yon sitiyasyon konsa? Nan videyo sa a, n ap baze sou dokiman tribinal yo, sou enfòmasyon ofisyèl DHS ak USCIS, ansanm ak analiz ekspè nan dwa imigrasyon. Objektif nou, medam, mesye, se ede nou konprann sa lalwa di san nou p ap ajoute rimè oswa fè moun panike. Se youn nan rezon m ap ankouraje w, si w se yon benefisyè tps, videyo sa a, tande l e pataje l avèk yon fanmi w, yon zanmi w ke w konnen ki benefisye tps e kote estati yo revoke aktyèlman la a. Medam, mesye, Lakou Siprèm nan itilize 2 mo ki ekstrèmeman enpòtan nan desizyon ke l te pran an, reversed ansanm avèk remanded. Sa vle di, li ranvèse desizyon tribinal ki te anba yo epi li voye dosye a tounen pou pwosedi yo kontinye selon prensip li fikse. Sa pa vle di tou, medam mesye, dosye tps la fini nèt, men li chanje sitiyasyon legal ki te egziste pandan desizyon jij Ana Reyes la t ap aplike. Reversed and remanded. Èske ice dwe tann yon lòt desizyon de jij Ana Reyes pou l kòmanse ansanm avèk depòtasyon li, arete moun ki sou tps epi depòte yo? Gen plizyè avoka ak ekspè imigrasyon, medam mesye, ki eksplike ke aprè desizyon Lakou Siprèm nan, gouvènman federal la kapab aplike lwa imigrasyon yo selon otorite li genyen. Sa vle di ice ka pran mezi kont kèk moun selon sitiyasyon legal yo. Men li enpòtan anpil medam mesye pou nou di sa klè, pa gen okenn dokiman ofisyèl ki di tout Ayisyen benefisyè tps yo pral arete otomatikman. M vle chak grenn benefisyè tps k ap tande m la a, tps la, li tèmine, kidonk jij Ana Reyes pa ka pran yon desizyon ki kapab anpeche administrasyon an tèmine tps la, men pa gen okenn dokiman ofisyèl ki di tout Ayisyen ki benefisye tps yo pral arete otomatikman, paske chak moun e sitiyasyon legal yo pa menm, gen moun ki gen yon azil an atant. Gen moun ki fè ajisteman estati. Moun ki plis riske yo, se moun ki te rantre atravè de pwogram imanitaryen pawòl Biden yo, ki pa t gen ni yon azil an kou, ki pa t fè ajisteman estati, moun sa yo pi vilnerab. Medam, mesye, chak dosye diferan. Se youn nan pwen ki pi enpòtan nan moman sa la a. Si yon moun gen yon dosye azil an atant, Pa bliye moun ki gen dosye azil devan USCIS yo, mwen te pataje yon emisyon, yon videyo ansanm avèk nou kote m te di nou konsa ke mwen te pataje enfòmasyon ansanm avèk nou, e ki se yon movèz nouvèl pou moun ki gen dosye azil devan USCIS yo. Si moun nan gen yon dosye azil an atant, yon aplikasyon rezidans, yon lòt stati legal jan ke m sot di nou la a, Sitiyasyon li diferan de moun ki pa gen anyen kòm stati legal. Si ice arete yon moun, kisa ki ka rive l nan moman sa la a? M vle nou pran san nou pou n tande sa ke m pral di a la. Nan moman sa la, si yon moun ki te anba tps ice arete l, Sa depann de dosye moun nan. Si moun nan te deja gen yon lòd depòtasyon, pran san nou tande e pataje videyo sa a. Si ice arete yon benefisyè tps, swa moun ki te rantre nan Biden, moun ki te rantre pa CBP One ki te benefisyè tps, ki pa t gen okenn lòt estati, si ICE, si moun sa a te deja gen yon lòd depòtasyon final, lalwa ka pèmèt ICE egzekite lòd sa a selon pwosedi ki aplikab yo. Si ICE arete w epi w te gen yon òd depòtasyon final, lwa peyi a ka pèmèt ICE egzekite lòd sa a selon pwosedi ki aplikab yo. Si moun nan pa t gen yon lòd depòtasyon final, li kapab resevwa yon notice to appear, ki se yon avi pou reprezante devan yon tribinal imigrasyon nan peyi Lèzetazini. Tou depan de sikonstans yo. Moun nan ka rete nan detansyon oswa yo ka lage li anba sèten kondisyon pandan dosye a ap kontinye. Medam, mesye, ki ekstrèmeman enpòtan. Se sa k fè mwen di nou, se pa tout moun ki benefisye TPS sitiyasyon legal yo menm. Se pa tout moun ki ekspoze avèk depòtasyon. Mwen sot pataje ansanm avèk nou e mwen di nou kisa sa ye egzakteman. Sou rimè k ap sikile sou rezo yo, depi kèk jou anpil mesaj sou rezo sosyal yo ap pale de kantite depòtasyon pa mwa, kantite vòl pa semèn ak lòt detay ki fè anpil kè benefisyè TPS, anpil konpatriyòt nou ayisyen k ap viv nan peyi Lèzetazini vrèman sote. Pou kounye a, medam, mesye, sa m ap di nou la, nou pa jwenn okenn dokiman ofisyèl DHS oswa ICE ki konfime chif sa yo. Afè 1000 e moun pa semèn, pa vòl 250, pa gen okenn dokiman ofisyèl ki soti swa nan DHS oswa nan ICE ki konfime chif sa yo. Se poutèt sa, nou pa ka prezante enfòmasyon sa yo kòm yon reyalite sou platfòm pa nou an, Gwo Dlo Mondyal TV. Nou vin la pou nou vin di w kisa bagay la ye, ou menm ki se yon benefisyè TPS, kisa ou sipoze fè. Kidonk, e èske ICE ka kòmanse arete moun epi depòte yo nenpòt ki jan san ke moun sa yo pa t gen yon lòd depòtasyon final? Se sa k fè mwen vin pataje enfòmasyon sa ansanm avèk nou. Si pita gen yon anons ofisyèl, n ap pote li pou ou. Kote ke yo bay yon chif, e operasyon pral kontinye, ap avanse, men kantite de moun y ap depòte pa jou, n ap vini ansanm avèk li pou ou. Men pou le moman prezan, pa gen okenn chif ofisyèl ki soti nan, swa nan DHS oswa nan ICE, ki di men kantite de moun yo pral depòte chak semèn. Kisa pou benefisyè TPS yo fè nan moman sa la? Depi w se yon benefisyè TPS, tande sa ke m pral di nou la a. Premye bagay la, medam, mesye, se pa pran desizyon sou baz rimè. Paske nan moman sa la, gen anpil moun k ap pwofite de sitiyasyon aktyèl la pou yo fè pwofi yo. Moun sa yo ap pwofite de sitiyasyon nou pou yo kapab manipile nou. Vini avèk dè enfòmasyon ki kapab fè nou kè nou sote plis, ki kapab fè nou pran plis move desizyon. Se sa k fè li enpòtan pou nou fè konfyans avèk platfòm ki vini avèk enfòmasyon kredib yo. Ekstrèmeman enpòtan. Verifye estati imigrasyon ou avan. Si ou gen yon azil pandan se tan ou te sou TPS, verifye kont USCIS ou de tanzantan ki ekstrèmeman enpòtan. Konsève tout dokiman ou yo nan moman sa la ki ekstrèmeman enpòtan. Si ou gen yon kesyon sou dosye pa w la, kontakte yon avoka imigrasyon oswa yon reprezantan legal ki kalifye ki kapab ede w nan dosye w la. Piga w pran yon moun kèlkonk nan moman difisil sa a ki pou ede w ansanm avèk yon dosye imigrasyon. Ki enpòtan, ki ekstrèmeman enpòtan, kèlkeswa sa w genyen nan aktyèlman la, se kontakte yon avoka imigrasyon oubyen yon reprezantan legal ki kalifye nan sa ke w gen bezwen regle aktyèlman la. Desizyon sa a, plis pase 350 000 moun ki pwoteje, ki te pwoteje anba stati sa a, si definitivman yo elimine l, moun sa yo pral lage vilnerab, sa pral gen gwo efè sou ekonomi peyi a. Se sa k fè nou menm sou Gwo Dlo Mondyal TV, n ap kontinye swiv chak dokiman tribinal yo, chak kominike DHS, USCIS ansanm avèk ICE. pou pote enfòmasyon ki verifye yo pou nou. San patipri epi san egzajerasyon. Nou pa vin la pou nou vin fè kè w sote. Okontrè, nou vini pou n ede w konprann e ede w pran pi bon jan desizyon nan moman difisil sa yo. E avan w ale, pa bliye kite yon like pou nou, pataje l avèk plis moun, paske nan moman sa plis moun bezwen stil de videyo sa yo ki kapab ede yo pran pi bon jan desizyon an. E kite yon like pou nou sou videyo sa. Poze kesyon tou, si nesesè n ap reponn. Babay a la pwochèn, na rekwaze nan yon lòt emisyon ankò.